M pral di yon lòt istwa. Gon dam ki konn vann manje, m al achte manje nan men l. Pandan m ap manje, l ap vann mwen manje, epi m parèt, m fin peye manzè, m chita. Manzè vann tout moun, li pa janm pot manje ban mwen. M di manzè, genlè w bliye m. Li di, a, eskize m, m pa konn voye manje a ba ou. Li kòmanse vann lòt moun, yo pa janm ban mwen ankò. Epi m nève, m fache. M di manzè remèt mwen kòb mwen. Sanble manzè se sa li t ap tann men sanble se vann li pa t vle vann mwen manje a jou a. Li nèke fouye men nan tabliye l epi li kontwole kòb la. Li di, men non, alon nèg visye papa. M di ki moun ki visye a? M di vin achte yon manje nan men w m pa mande w, m nèke peye w, m di ou ba tout moun la a manje e m peye w, m chita se grangou m grangou m vin de manje, ou di alon nèg visye. O m pa byen wè w konn bat madanm ou ou menm. Ou konnen gen moun ki bosal, gen moun ki tèlman malèlve, sa yo pi mal ke bèt. An pou m vin achte yon manje nan men w, ou vann tout moun sou mwen, m di w ou pa t dwe fè sa. O alon nèg visye, tèt kaderi. O depi lè w wè nèg sa, li pa ka, ou konn bat fanm pou manje wi. Konsa li di m. M di mwen menm ou ansa avè l nan eta sa, m di pa gen pwoblèm. M pran kòb mwen m met nan pòch mwen, m vire m ale. M pa gen lòt bagay m fè non, m ta renmen w tande sa. Tout sa manzè di yo, m ale m achte yon fèy papye, pachemen, m make tout deklarasyon yo. Lè m fin make tout deklarasyon yo, rapidman m achte yon orezon. Orezon sa a, m achte l avèk 7 mo. 7 mo ki se dyab sa a, yo rele mapyang. Orezon mapyang nan, m ale m plake l sou tout mo manzè di yo nan fèy papye pachemen an, epi rapidman m pran 7 piman bouk. M kraze yo, m gaye l sou tout sa l di avèk orezon yo. M pran 7 piman zwazo. M pran 7 grenn pwav, m pran 7 grenn jiwòf, m pran 7 grenn lay, m pran 7 gous pwa grate. M met tout ansanm. Lè m fini m ale, m peye yon moun ay kenbe yon gwo manman koulèv nan dòmi pote ban mwen. Lè yo fin vin avè manman koulèv nan dòmi an, m ale m pran tout bagay sa yo, m fè yo fè yon sèl, epi m ouvè vant koulèv la, m foure yo anndan, paske bouch koulèv se yon gwo koulèv, bouch li laj, nou kenbe l avèk pens, nou ouvè bouch li, epi m foure tout papye a, avèk tout deklarasyon l te fè yo, avèk tout sa m sot di w la yo, avèk tout èzili mapyang nan, tout orezon an, m antre l anndan vant koulèv la avèk yon bwa long, m foure l desann. Lè l rive nan mitan vant koulèv la, rapidman m lage koulèv la, m fè l mache anndan kay la. Pandan koulèv la ap mache, li mal pou mache paske papye a gonfle anndan vant li. M ale m pran, a midi tapan, m ale m pran koulèv la, m fè yonn nan mesye yo ede m paske li gwo. Nou kenbe koulèv la, nou pral mare l tankou s on kòd. Nou plwaye koulèv la, nou pran, nou foure tèt la, nou mare l tankou s on kòd. M fè yonn nan mesye yo mare yon bèl kòd nan ke a byen di. Mwen m mare yon kòd nan tèt la, epi rapidman gon poto ki rele poto kabès nimewo 1, poto kabès nimewo 2, poto kabès nimewo 3. Sa vin fè nou pa itilize poto kabès nimewo 1, nimewo 2. Nou mare nan premye nimewo a, nou rale nan dezyèm nimewo a, pou nou rale kòd la jiskaske trip koulèv la prèske, ale di koulèv la prèske pete an de. Ale di nou mare koulèv la tankou s on kòd. Toutan n ap mare koulèv la, nan deklarasyon, nan non manzè, nan laj manzè, avèk tout bagay sa yo, koulèv la ap rele tchuiit, l ap tòde nan kòd la pase nou detire l, nou mare l ni isi ni isi. Gade, tann dat m ap pale avè w la la, pandan manzè sou chodyè a, l ap vann manje, manzè gen yon sèl doulè k pran l. Manzè kòmanse twalèt, li kòmanse bay san. Manzè kòmanse bay flim. Lè pou yo pran manzè, pou yo rive lopital la avè l, li pa konn moun. Tout chodyè manje rete, tabliye rete. Gade, m ap di w yon bagay. Se sa k fè Labib di chèche premyèman le royaume des cieux, wi. Paske gen anpil bagay ou ka posede k pa ka pwoteje w, men le royaume des cieux ka pwoteje w. Ou pa di amèn, ou pa dakò, en? C'est le royaume des cieux avant tout. Sa fè gen yon bann moun ki fè erè pandan y ap tann anpil temwayaj. Mwen m di w sa deja, m fè 20 tan nan dyab. Menm si m ta rale 1 an avè w la, w ap tande anpil koze wi, paske 20 tan pa m nan, se jeni an sòsèlri m te fè. M pa t bòkò mwen menm. M gen yon bann moun tande k ap temwaye, k ap vin bay jwèt timoun. Mwen menm se bagay granmoun m pale. Se sèl bagay granmoun m regle, paske m se sèl nèg ki trafike zonbi plis. Ou mèt tande nèg ap pale di w sesi sela e pa vre. Emmanuel Etienne se sèl nèg ki te fè jeni an nan sistèm sa. La sorcellerie. E majorite zonbi ou tande nèg yo ap trafike sesi sela, se mwen k konn. M konn tande yo zonbifye yon moun, epi aprè 3 katran paran moun nan jwenn mò sa, anpi pou l sonje non l, pou l sonje moun. Moun sa pa konn sa l ap fè. Mwen, si m zonbifye yon moun, sèl Jezi ki ka bay lespri. Paske m konnen pouvwa Jezi pa limite. Men tankou pou yon moun m te zonbifye, ou pase nan sèkèy ou tonbe nan men m, pou m zonbifye w paske m fè jeni. Pa bliye m s on zonbifikatè, m s on kondiktè, m s on tiyè, m s on levè. Sa vle di m fè sistèm nan okonplè. Ay m tande nèg ap vin bay blag, bay istwa, ap pale bay ti tato, bagay timoun, bagay blag. Mwen m pa fè blag, paske m konnen dyab sa m ap pale de li a, si m vin bay blag, l ap pete fyèl mwen. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Mwen m pa nan bay blag, e pa eseye m eseye. Sa fè m pa pè dyab, paske m pa mete, m pa retire. Tout sa w tande m ap di w la nèt, se esperyans mwen wi. Sa fè m dòmi tout dòmi, m pa pè dyab, dyab pa ka vin peze m nan dòmi, dyab pa ka peze kou m, dyab pa ka fè m an. Paske m swiv sa Bib la di m fè. Labib di m piga m retire, piga m mete. Depi m rete nan prensip Bib la, m fèk kòmanse pale Satan mal e li pa ka fè m an, anyen menm. Anyen menm. 17 an m ap fè travay sa a. E m ka kriye Ebenezè. Wi, lapè Bondye avè w. Lesyèl toujou pwoteje m. Gade legliz. Koulèv la konn a mizik manzè poko wè anyen se vant fè mal manzè gen. Kote koulèv la mare l pandye nan 2 kòd yo mare zantray li kòd vant koulèv la tòde prèske pete an 2 manzè ap rele anmwey l ap rann san. M ale m sanble yon ponm dife. Pase gon ti kanal nou fè avèk nou glasiye l konn ap simen yon bagay ki rele kabi ladan l. Lè m fin simen kabi m simen lansan. Epi m kale sitwon, m mete po sitwon yo. Epi m simen kleren pou dife ap moute anba koulèv la. Kounye a, non sèlman manzè gen gwo doulè, epi manzè vin gen opresyon pran l. Manzè anlè, manzè ap swe, manzè ap vire tou won, manzè pa konn kote pou met kò l, manzè rele anmwe, yo ba manzè piki pi rèd. Lè yo vide dlo sou manzè, kriz pran manzè, paske nan espas kote m mete manzè la, Pa gen anyen k ka fèt pou li. M pral di yon bagay. Manzè rale katrèdtan, lè pou li fè senkèdtan li pa kapab, koulèv la mouri anlè a. Pandan koulèv la mouri, manzè nan lopital la m tande rèl pete anba. Ou konn sa ki pi rèd? Manzè pa gentan fin vann manje li manke m dega pou li an. Li pa gentan fin vann manje a. Li mouri. Lè manzè mouri, manje gaspiye, paske pitit ap rele, pran tout chodyè manje mete nan kwen, y ay met manzè nan mòg. Istwa ap kontinye paske m ta renmen w konprann li. Gen moun ki pran malèlve pou don. Gen moun ki pran malèlve pou don. Mwen m di Bondye mèsi pou anpil moun ki malèlve, ou pa rive kote pou w rive yo, m di beni swa Letènèl pou ou. Paske gen moun ki pap ba w chans. Malèlve pa don. Mwen depi m wè yon moun malèlve m pè w. Depi m wè w malèlve kè m fè m mal pou ou paske konnen w gen dwa ap mache konsa fyèl ou pete. Paske ou pral moute sou moun ou pa t dwe moute, ou pral di moun sa w vle. Epoutan prensip lavi a se respè yonn pou lòt. Se kondisyon an sa. Manzè mouri. Lè manzè mouri, rimè kouri, gen kèk nèg ki te la ki te wè lè manzè manke m dega, gon patnè k vin kote m, li di, on sèl bagay Manno, ou fè bagay yo twò klè, m di mwen menm, m di kisa m fè twò klè a? M di an konsènan de kisa? Li di m non monchè, maten ou achte yon manje nan men yon moun, li fè yon erè sèlman li manke w dega, Men lè pou li fè 4 aprè midi fi a mouri, li di anpil moun doute sou ou, m di tout moun ki doute sou mwen yo tout ka mouri anvan jounen an fini nèt. Misye di m pa di w sa pou anyen non papa, m di non, ou vin di bon kichòy bon ou vin pale avè m, m di ou gen kran. Legliz m pa pral touye misye sèl pou sa li di m nan. Misye ap pran pòz zanmi m paske li konn klere avè m, l ap vin antre nan dosye m. Sa e bagay pèsonèl yo ye, ou pa antre nan bagay sa yo. Sa e gran dosye yo ye. M ka zanmi avè w nan kleren, nan po a, men m pa zanmi avè w nan malfektè. M pa zanmi avè w nan touye moun. Men sa e djòb mwen li ye, ou menm regle afè pa w, m ap regle afè pa m. M di kòm m fin touye manzè, kòm m fin leve manzè, m fin fè sa m bezwen avè l la, m ap touye misye tou. Paske misye pa gen dwa vin poze m kesyon sou bagay konsa, paske sa m fè a m fè l nèt. Tande byen, lè yo fin antere manzè fin fè 3, 4 jou mòg, y a antere manzè. M antre m al pran manzè pou m jije avè l pou kòman l fè manke m dega. Paske m vin achte nan men l. Ou pral tande sa k pral mennen moun nan anba tè wi papa. On dam k ap travay avè l wi papa. Ki fè erè a wi. Dam nan ap travay avè l, men dam nan m konn bay ti blag avè l. Epi gon lè m vini m pa jwenn dam nan la, se sèvant lan m jwenn k ap vann manje a. Epi m vini m di a, avanyè la nou ban mwen manje san sèl la. Vrèman manje a pa t sèl vre lè m t achte a. Avanyè la nou bon manman esansyèl la papa. E lè machann nan vini, fè i konnen se pou i met sèl nan manje yo wi. Paske yo pran i pou yon gran machann, i pa kab ba moun manje san sèl. Men mwen se yon blag m fè. Anpi m tou ba yo verite a tou paske manje a pa t gen sèl vre. Sèvant lan di manzè, o m vin la e pa de derespektan m fè. M menm di moun i pa konn fè manje, manje yo santi kri, vyann yo santi kri, manje a pa gen sèl, bagay sa yo. Sa vin fè pandan m parèt, manzè tou make m, i di i pap vann mwen ankò. Malgre m bay kòb la, i pran kòb la, i vann tout moun, meje m meje. Men pou ki yon moun pral anba tè. E se pa konsa m di l vre, manje a te manke yon ti sèl vre. Si i te pran konsyans, i t ap wè manje a te manke yon ti sèl. Bon, gade jis kote bagay la rive. E lè bagay la pral jije a, m di manzè mwen avòk, èske antò lè m sot leve manzè? Ou konnen malgre sa, malgre m te dyab, m bay chans li kanmenm wi. Men li gentan mouri nèt. M voye l ale Latibonit, m ba yon lòt majisyen li pou travay avè l, m di pa mete li nan twò gwo travay. Ou konprann, se nan diri li travay, yo mete l fè manje paske li konn fè manje byen, pou li fè manje pou lòt moun k ap travay bagay sa yo. Paske nan jijman an, lè mò a manzè nou vin sot avè yon rezilta, men se aprè l fin mouri. Se yon bagay, li pa t bezwen mouri non pou n te jije sa. Si li te leve nan yon paran ki te bay prensip, ki te moutre l respekte moun, sa pa t ap rive jiske la non. Lapè Bondye avè w. Se kliyan nou ye, se la m manje. Li te ka pa te rele m sou kote, a, monchè, mande m tande. W ap pale restoran an mal, di manje yo pa bon, bagay sa yo. Kounye a, mwen m t ap esplike l, non, e pa sa m te di non. Men kòman m te di l, e li te manke yon ti sèl vre, fè yon ti aranjman, paske se vyann nan ki te manke ti sèl la. Lè vyann manke sèl, li bay pwoblèm. Ou pa konprann sa m ap di w la non. Depi vyann nan manke sèl, li manke asid, li konplike, bagay la vin yon ti jan mangonmen, ou pa konprann. M t ap esplike l kòman bagay la ye. Men manzè pa t gen pasyans pou l fè sa, manzè kanpe an bandi, li manke m dega an piblik. Lè manzè ap leve nan sèkèy la, paske konprann ke la zevriyè le feu de Dieu, grand pierre de la foi qui comprend sous le une plaque dorée, ne paiera pas le morceau d'elle. Pandan m ap rale azevriyèl desann pou m lage sou manzè pou m fè manzè leve nan sèkèy la, lè manzè premye leve kanpe, m mare manzè, anpi manzè poko nan bon sans li, anpi nou vide dlo sou li, anpi m souke manzè, lè m souke li vin pran bon sans li, anpi li flache, m fè m flache figi m, lè li voye je li wè se mwen, li di kiyès sa? M di se mwen. Li di sa k pase? Li di mwen se yon doulè m te genyen. M di doulè a touye w, vant fè mal la tchwe w. M di w gentan mouri, ou gentan rale plizyè jou mòg, yo gentan antere w jodi a la bò 3 zè, mwen menm li fè bò 10 zè la, m vin pran w, se pou mwen w ye. Li di mezanmi sa m ka avè w? M di ou bliye si w te manke m dega nan restoran an? Li di non, e pa manke dega, men sa w te di sèvant lan, ou te di sèvant lan manje yo santi kri yo pa bon, kounye a mwen m te di nenpòt lè w vin la m p ap vann ou. M di men lè m te vini an, ou te di ou p ap vann mwen, sa pou w te fè, epi ou pa t pran kòb la nan men m. Ou pran lajan w mete m chita, lè m vin di w genlè w p ap vann mwen manje, ou tonbe joure m visye tèt kaderik, m konn bat fanm. M di men sa se frekan l ye. M di men se sa k mete w la a jodi a la a. Manzè di m non, enben, m mande padon, m di non, padon, m di bon w gentan mouri deja, ou pran mòg yo antere w, m di men kav kote yo antere w la, men sèkèy ou, men tout bagay. M di w mouri, m di ale se yon mò w ye la. M di pou kounye a la menm si w wè w ap pale la, m di si m vle la, nan kèlke jou la ankò m fè w bliye tout bagay ki t ap pase nan mond lan, m fè w vin tankou yon bèt ki pa gen lespri kounye a m pral pwograme w sou pwogramasyon pa m. Li di non, m konnen m fè erè a, paske m te di nenpòt lè m ap chache w ansanm avèk ou pou m ka mande w eskiz, paske gen plizyè moun ki di sa m fè a pa bon, men anvan menm pou m ta vin mande w padon, ou gentan touye m. Vrèman, li fè m sa nan maten, a midi m atake l. Katrè li mouri. Li pa gentan mande padon. Men rezilta ki vin soti a, ou konn ki rezilta l te? M te di manzè m ap ba w chans ou. M p ap zonbifye w mwen menm. Men ou gentan mouri, m pa kay remèt ou lakay ou. L ap la vin yon danje pou mwen, pou tout fanmiy mwen. M di yon sèl bagay n ap fè, m ap remèt ou a Latibonit. Kote yo pral mete w la, w p ap pase mizè twòp. Paske w konn fè manje, w ap toujou ka fè manje pou vodou, w ap ka fè manje pou lòt bagay. M ap remèt ou Latibonit. M gen yon konfrè m Latibonit, m rele misye, epi misye rantre nan demen maten, a machin li, m bay zonbi an. L ale avè l. M pa fè l anyen, paske m sonje se kliyan m li te ye. Men erè a, ou konn kiyès ki fè l? M tchwe sèvant lan tou. M pa bezwen analize tout sistèm nan pou ou. M tchwe sèvant lan pou landjèz. Paske sa li di a, se pa sa m te di. Patnè k te vin poze m kesyon an, tout moun sa yo mouri. E m vle w konprann lemonn frajil. Sa fè m toujou ap di legliz la sa, fè atansyon a sa w ap tande. Sèvi Bondye nan yon lòt dimansyon. Sèvi Bondye nan yon lòt fason. Paske moun k ap fonksyone avè w la, ou pa konn kiyès li ye. Sa w wè lajounen an, se pa li k leswa. Sa fè gon pwovèb kreyòl ki di jan w wè chat la mache a, se pa konsa l kenbe rat. Men gen moun li pa bezwen konn anyen, nenpòt moun li jwenn li moute. Te m di w byen, on sèl bagay m ap di w, lasajès se yon gwo bagay sa ye. Enben se konsa istwa a te pase avèk dam malèlve sa a. Dam sa a, m gen tansyon, li toujou la, pase li pa t granmoun, se yon jèn fanm li te ye. E lè moun yo zonbi konsa yo pa maltrete yo, yo viv tout tan yo gen pou yo viv lakay dyab la, lakay bòkò a kote yo ye a, y ap bay sèvis. M raple m avan m te konvèti, m te pase wè l apre yon twazan. Avan m te konvèti, lè m pase, epi m jwenn l ap fè manje. L ap fè manje pou vodou, gwo chodyè diri te konn fè manje bay sa yo. Tèt li mare a mouchwa li, tèt li atè epi l ap fè manje. Lè m parèt, m di, kòman w ye la? Li di m la wi. Li di yon sèl bagay, m panse w t ap voye m wè moun lakay mwen, m di la, ou pa ka fè moun lakay ou pral wè la. M di la kote w ye la, ou la nèt. M di ou menm ou konnen w ap viv, men pou fanmiy ou, ou pa la ankò. M te wè l. Pafwa gen anpil nan nou, nou gen moun ki mouri, nou konnen moun sa nou di a, pou mizè m wè entèl t ap pase, li fin ak mizè. Mezanmi se pa vre. Moun ki fin ak mizè, se moun ki mouri nan Jezi ki fin ak mizè. Pwogramasyon an. Egal, m ta ankouraje nou al abòne avèk chanèl prive pa m ki se Luckson Vilcin. M ta renmen nou gade videyo sa m poste depi yè la. Anpil moun gentan di yo pral chache pyebwa sa pou yo plante l paske se yon pyebwa nan setan. Lè w plante l apati de setan w ap kòmanse jwenn sibstans ladan l kote konpayi ka achte yo. Gen anpil konpayi k ap chache pyebwa sa. M di nou mèsi, m kontan ankò e m ta renmen toujou jwenn temwanyaj pou nou ki pou fè nou santi ke Bondye gen Bondye. M gen 3 temwanyaj m ap pataje avè nou nan pwochen videyo m ap gen pou m fè pou m kap mete sou chanèl sa. Nou di nou mèsi, kenbe la. Jan m te di nou an, al abòne avèk chanèl prive pa m ki se Luckson Vilcin. Li rele m pou yon plant ke yo pa t konnen si plant sa te egziste, kote ke se avè l yo itilize pou fè kawoutchou machin, avèk plant sa, yon sibstans ki sot anndan l yo itilize pou fè anpil lòt bagay. Egal, m ta renmen nou al abòne avèk chanèl prive mwen ki se Luckson Vilcin pou nou abòne yon fason non sèlman m ka pataje bagay lòt videyo avè nou ki pap gen rapò avèk temwanyaj epi si ta gon bagay ki pase sou chanèl sa map konnen tout zanmim yo k anonse yo men sak te pase men map retounen avèk chanèl la ankò.